parèy ou nou konnen ki se Arab? Bon, mwen tande sa, w ap wè mwen m kouri chache jounalis, paske ou ka wè gen de militan politik ki p ap kouri di anyen sou Arab, men mwen menm m pa ka fè l, menm lè nou pa pataje menm liy ideyolojik, tout moun konnen Arab la se nan manman an l ye, men mwen menm mwen se Desalinis, pitit Desalin rèd, kidonk, jodi a nan kad batay sa a, Arab deside mete tèt li atè antanke yon jèn k ap goumen, ki bay tout li menm, kidonk mwen menm antanke militan e antanke atis angaje, m pa ka pa vin kouri pale pou mwen mande ke komisè ki nan depatman Okay la, ki nan komin Okay, ke li tande larezon pou l lage Arab prese prese ba nou. Paske si l pa lage Arab, ke mwen menm mwen lanse modòd bay plizyè jèn pitit Desalin ki nan Okay e ki nan Pòtoprens pou yo pran lari a. Paske m pa ta kwè nèg yo ta kite yo vin jwe sou kanaval la pou yo kòmanse ap arete militan. Tout moun te wè gouvèneman an gentan touye 5 ajan BSAP. Nou wè e kanaval k ap fèt, anyen pa fèt e jounen jodi a li arete yon militan ki enpòtan pou nou, ki se Arab ki gon gwo fòs nan batay la. E mwen menm mwen lanse modòd la la, prese prese pou nèg yo lage Arab ba nou, paske Arab se pa nou. Nèg yo, si yo bezwen arete, ke yo met grenn nan mouda yo, y al arete Ti Lapli, y al arete Izo, y al arete Lanmò 100 Jou, Babekyou. Se nèg sa yo k ap bay peyi a pwoblèm, ki bloke peyi a. Men militan k ap goumen pou gade kijan nou ka fwape sistèm nan jodi a, m pa kwè se li menm, ke pou Ariel Henry a tout akolit yo ta fè konplo pou yo arete Arab. E nou tou di l, Arab nan men nèg yo, piga anyen rive Arab. Kidonk, si li gon bagay ki pase andedan komisarya Okay la, li gon pwoblèm, li ta vin moutre l mouri la, sa vle di ni Ariel Henry a tout akolit li yo ap gen regleman pou li rann kont. Kisa yo repwoche Arab e Tas Kafe? Bon, nan moman an la, depi yon gouvèneman an je, nou gentan konnen kijan politik ye. Yo pa repwoche Arab anyen, menm lè nou te wè yo te sòti yon nòt kote y ap di la y ap ensite a la vyolans. Bon, mwen menm, m vin ap di konsa, sou ki baz jounen jodi a n ap viv nan yon peyi kote tout moun wè y ap touye moun vire tounen, yon ensekirite nan peyi a, moun ki ap fè plis vyolans nan peyi a se yo menm ki pwoteje, Ti Lapli, Izo, tout bandi yo ap kraze yon peyi, men si Arab ap di pèp la leve kanpe, jodi a pa gen lechwa non. Mwen menm mwen di l deja tou wi. Pandan mwen menm tou ap pale pou Arab, jodi a e paske pèp ayisyen pa konn kote pou y al atake ki fè Ariel Henry kanpe la wi. M te di l mete grenn nan mouda nou al kraze anbasad ameriken, moute al pran Bidjo, Cherif Abdala, e nèg sa yo t met peyi a nan sa yo ye a la. Jodi a ki pi gwo vyolans ankò pou leta fè sou nou? Arab k ap di pèp la leve kanpe pou nou bwa kale sistèm nan, nou di l fè vyolans, talè 5 nèg yo sot touye pou besap yo la e pa vyolans li ye? Pèp la ki pa ka ale lekòl, timoun yo k pa ka al lekòl, nan tout mizè sa nou ye la, nan mizè fewòs sa nou ye la, ki vyolans ankò pou yo fè sou nou? Kidonk nèg yo se konplo yo ap fè, nèg yo dèyè touye tout militan, men kanmenm se arete yo arete l paske te gen kamera sou Arab ki fè nèg yo pat tou gentan touye l, men Arab nan men yo nou di nèg yo prese prese pou yo lage Arab. 1, 2, 3, 4. Si tout fwa yo pa ta libere Arab, se ki pwochèn etap n ap genyen? Mwen menm Tas Kafe pou kont mwen, m pa ka mennen yon batay pou kont mwen. Kòm Ayisyen se ipokrit, ou k ap fè politik ansanm avè yo, ou moutre w prè pou w mouri pou yo, men yo menm yo gen rezon pa yo, yo toujou kache dèyè pou y ap fè afè yo. Jodi a la, si tout, kòmanse pou Moïse Jean Charles ki te di li chita avèk plizyè pati politik. Kidonk nou wè Arab nan batay ansanm ak Guy Philippe. Jodi a la, lidè ki rele tèt li Guy Philippe la ki di l se revolisyonè a, men Arab nan prizon. Moïse Jean Charles men Arab nan prizon. Kidonk, m ta sipoze wè peyi a gentan bloke la. Wè yo arete Arab la, anyen poko fèt, e pa Guy Philippe, e pa Moïse Jean Charles. Men mwen menm antanke jèn, se nou menm jenès peyi a k pral pran peyi a pou dirije peyi a aprè kèlke zane. Kidonk se pa Moïse Jean Charles pou yo arete pou peyi a bloke. Se pa Guy Philippe pou yo te arete pou peyi a bloke. Yo pran yon jèn parèy nou ke tout jèn k ap fè politik menm jan avè m vin fè menm jan avè m. Kote yo ye a yo ka bloke Pòtoprens bloke l pou yo lage Arab. E m kwè baz Arab la, m ap tann ni pou yo gentan ap chofe Dèlma a pou mande lage Arab mwen menm. Bon, ou pale de arestasyon Arab fèt nan Okay, ou di ou gentan fè plizyè apèl. Apèl nan komisarya oubyen? Non, m fè apèl avèk militan Pitit Desalin ki Okay. Pou di yo arete yon militan, bon ou konnen kijan batay ye. Yo pral chofe beton an, kòmanse mete kawotchou nan lari pou di komisè a tande larezon, e de menm pou militan nan baz Arab nan Dèlma pral bloke pou di lage Arab. Pou le moman la pa gen anyen di w, pa gentan gen gwo manifestasyon, gen soulèvman oubyen voye wòch k ap fèt nan plizyè lòt depatman la pou nèg yo lage Arab. Jodi an Tas Kafe, èske w pa pè tou menm jan yo kòmanse arete Arab, yo di k ap fè ensitasyon a la vyolans, e nou konnen ou menm ou gon diskou boule anbasad amerikèn, èske w pa pè? Bon, si m ta di w m pa pè, e pi gwo lach, bon, m pa pral di lach non, e pi gwo mantè pou m ta ye. Paske sa yo rele pè a, li natirèl o fon de nou menm. Men gon kote w rive, Menm lè w konnen w ka mouri oubyen menm lè w konnen yo ka arete w, dèfwa nan lavi w, fò w pran ris pou di sa k dwe di a. Jodi a la, arete m, petèt se plis vizibilite moun pral di l genyen, paske Ayisyen se sa yo pa vle a. Lè yo kenbe w, bon bagay rive w pa mouri, se koni yo pral koni. Men gon grenn bagay m ap di. Se poutèt sa gon bagay m konn toujou ap di a chak grenn moun. Pa swiv lide, men swiv lide. Jodi a, sa m ap di yo, menm lè gen plizyè moun ki ka pè di l, men se li solisyon an. Jodi a m oblije di l, paske fòk gon moun ki pou di l kanmenm. Jodi a la nou mèt kraze kò nou, se anbasad ameriken ki kenbe Ariel Henry. Se anbasad de Frans, anbasad Kanada. E dayè e pa Ariel ki pwoblèm nan, Ariel antre lan, li antre nan yon sistèm ki te deja la. Jan gen konpatriyòt ki sot ap di la, Izo te gentan la, Babekyou te gentan la, tout nèg sa yo te gentan la sou Jovenel. Ariel vini, bagay la toujou la. De menm pou anbasad ameriken, de menm pou Bidjo, Cherif Abdala, klas oligat la. Mwen m di e nèg sa yo t mouri. E nèg sa yo pou yo koupe tèt pou boule kay yo, al mache pran yo, pou n delivre peyi a, m konsyan. M pa ka di m pa pè paske depi lanmò ap vin sou ou, ou pa ka pa tranble. Men dèfwa fò w mete grenn nan mouda w pou w afwonte sa pou w afwonte a, pou w wè si pa gon solisyon k ap fèt. Gen yon fanatik gouvènman ki te pran laprès ki te bay Arab gabèl pou l te desann Pòtoprens. Li di depi l desann Pòtoprens li t ap bat li. E vrèman vre nou wè Arab desann, yo arete l. Sa sa vle di pou nou? Bon, Gen de militan ki ap di yon ta de bagay, tankou pa egzanp yon ta de militan channmas, mwen m te channmas, konn ap fè deba, m konn tout moun yo, m pa pale de moun sa yo paske m kwè menm militan sa w ap di a li te al nan karayib li di e manje l ap chache. Kidonk, jodi a la a menm Arab depi l gon bon lajan nan men l, li ka ba misye manje, misye ap rele viv Arab. Kidonk m pa pale a moun ki pa gen okenn enpòtans. Se jèn li ye. Men yo arete l vre, yo arete l vre. Men se pa li t fè yo arete l, tout moun gentan konnen sistèm nan fò, kidonk se Ariel Henry. Kidonk nèg sa yo e visye. Pou n fini tas kafe, kisa. E, antanke militan e pitit Desalin, jodi a ou santi w konfòtab e pou w mete tèt avèk Guy Philippe pou mennen yon batay? Non, depi Guy Philippe serye. Dayè pitit Desalin gentan di yo mete tèt ansanm avèk Guy Philippe. Kidonk jodi a kote batay la rive a, paske kisa t genyen? Jan peyi a ye la, gen e 2 opsyon peyi a genyen wi, m te di l. Jodi a nou gen 2 chwa. Swa tout lidè politik ayisyen, m pa bezwen konn kisa l te ye, ki pati l te ye, mete tèt ansanm, epi yo pran konsansis, lave nèg yo, pou nou pran yon solisyon pou peyi a. Oubyen gon gwoup anndan peyi a ki mete grenn nan mounda l, li touye yon pati. Pou ki rezon w konnen m di l? Jodi a, kèlkeswa lidè politik ki gen bèl kay, bèl machin, ki rich la, se pa politik ki ba li l vre. Paske kòb nèg yo ap touche pa t ap ka pèmèt ni Youri, ni Aristide, ni Guy Philippe gen lajan vre pou reponn avèk yon ansanm de bagay ou wè y ap reponn la. Paske nèg yo e kòmsi m ta di w nèg yo e milyonè yo ye. Sa vle di politik pa t ap bay li. Ou panse yon bon maten yon gwoup moun ka vini l di li pral arete tout nèg sa yo? N ap arete tout lidè politik ki gen nan peyi a wi. E nèg sa yo ap prè tou pou boule peyi a avè yo wi. On nèg tankou phtk ki fin milyonè, la fami Martelly t fin milyonè, ou panse ou ka al arete l konsa? E poutèt sa m di n gen 2 chwa. Swa on gwoup oubyen pèp la met grenn nan mouda l, manchèt, nou mache pran tout nèg yo, oubyen tout lidè politik mete tèt ansanm, si nou ka fè konsansis pou on ansanm de lòt nèg, pou yo lave tèt yo, pou nou sove peyi a fè l. Paske wè tout gang sa yo ki la a, Nèg yo ap kreye yon kawo kote pou tout bagay refèt on lòt jan, rebat 4 la pou nèg pa al nan prizon. Mwen men sa m di, jodi a la si Guy Philippe vini l tande larezon, li prè pou la revolisyon tout bon vre, fòk nou met tèt ansanm avè l paske se Ayisyen l ye. Mwen m toujou di sa, 2 Ayisyen kapab advèsè men pa èlmi. Èlmi m se Repiblik Dominikèn, m klè sou sa e nasyonalis mwen ye. Èlmi m se Ameriken, m klè sou sa, se nasyonalis mwen ye. Men yon Ayisyen pa ka èlmi m, li kapab advèsè m, Paske nan yon rejim demokratik, nou chak gen vizyon politik nou. Kidonk, menm lè Arab la, se manman an l ye, an palan de Martine Moïse, m pa konn ideyoloji politik yo trè byen, men mwen menm se Desalinis, men sa pa vle di nou rive yon kote Ayisyen pa dwe met tèt ansanm pou sove peyi a. Jodi a nou 12 fevriye, kòman w santi tansyon revolisyon an? L ap bese oubyen l ap monte? Jiskaprezan e wonte pou mwen, antanke yon nèg k ap pale de revolisyon. Bon, m pou kont mwen, ou konnen kijan politik Ayiti ye. Jiskaprezan nou wont. Pou ki rezon m di nou wont? Nèg Bsap tonbe anyen pa fèt. Men yo arete Arab. Kidonk, lè nou te anonse revolisyon, pou le moman la e nou menm k ap pran frap, nou pa ka nan ipokrit. Pou mwen menm nan moman an la nou wont. Men si se mwen ki te yon chèf tankou Guy Philippe, ki te nan dimansyon tankou Guy Philippe, pa gen anyen k te di jodi a la pa t ap gen yon bò nan peyi a t boule. M klè sou sa mwen menm. Mèsi. Ayibobo.